lakay ansyen prezidan an. E yo te vin twouve yo nan yon sitiyasyon, yo pa t gen lòt chwa ke repliye, paske ansyen prezidan an, yo panse ke yo te anlve l. Donk, lè y ap parèt, moun ki t ap opere yo, nèg ak gwo zam ki t ap opere yo, te fè konnen se DEA yo ye. Nan sans sa, nan tèt Jimmy Hérard, san nul doute, nèg yo gen tan rantre kay prezidan an, prezidan an ka nan kòtèj machin nèg yo. Sa se rapò Dimitri Hérard, li kouche nan dat 10 jiyè 2021, nan Direksyon Santral de la Polis Jidisyè, dcpj, kote yon kopi vin jwenn nou nan redaksyon Karayib FM yè madi a. Kisa l di? Li di ke te gen anpil manm sekirite prezidansyèl lan, manm sekirite jeneral Palè Nasyonal, sa y ap rele SGPN nan, yo te plase yo an izolman swit avèk asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021. Kòmandan Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal la, USGPN, Dimitri Herard, li prezante rapò l lan bay kòdonatè sekirite prezidansyèl la, Jean Laguel Civil, e ki li menm pral jwenn arestasyon pa l bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti sou aprè dewoulman fè sa a nan dat 7 jiyè 2021 an. Nan rapò ki al jwenn Direksyon Santral de Lapolis Jidisyè, dcpj, Kòmandan USGPN nan, Dimitri Herard, li konfime ke li te resevwa anpil apèl telefonik bò kote Jean Hagel Civil e ke li menm tou li ta pral rele tou e yo te pale avèk chèf operasyon USGPN nan, Jacques Sincère, ki li menm, sensèman, ki pa t jwanyab nan telefòn, daprè Dimitri Herard. Responsab sekirite prezidansyèl lan, Jean Laguel Civil, li te rele kòmandan USGPN nan, Dimitri Herard, pou l enfòme l ke gon yon demann de ranfò ki nesesè ki pou fèt kay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Dimitri Herard, nan rapò ke l ekri, li rele rapid vit Jacques Sincère, ki se chèf operasyon USGPN, malerezman li pa t ka jwenn li nan telefòn. 4 minit aprè, Prezidan Jovenel Moïse rele Dimitri Herard pou l di l konsa li bezwen èd e sesi se an ijans, dan limedya, brèf san delè. An ranplasman de Jacques Sincère, ke li pa ka jwenn nan telefòn evidaman. N ap konprann egzèsis lan, zanmi oditè, se yon egzèsis fransè kreyòl, yon bagay n ap fè depi 25 an. Dimitri Herard, li rele nan telefòn asistan li, ki se Ronel Chéry, pou l mande l ranfò total kapital rapid vit. Ranfò a rive nan katye Pèleren nan blòk 1 è 46 nan maten, daprè sa Dimitri Herard li fè konnen. Gen yon pikòp blanch komisarya Petyonvil, san l pa bay twòp detay sou nimewo plak li nan rapò l la evidaman, li di pikòp sa te gentan mete l antravè nan wout la. Ajan yo ki te abò pikòp sa a, donk yo fè konnen ke pa kiryozite, yo te wè gen yon Prado Toyota de koulè bèj ki sispèk nan antre Pèleren 3 a. E se sa k fè yo te kwaze pikòp la la pou yo te kapab mete kontwòl sou li. Men la ankò, nan rapò Dimitri Herard lan, li pa bay plak imatrikilasyon Prado Toyota koulè bèj sa a. Li di ke yo kontinye wout lan ansanm avèk enspektè jeneral Vladimir Paraison nan machin pa Dimitri Herard, ki li menm se te yon Toyota Land Cruiser gri Plak li se DM 01 108. Alòske enspektè Paraison, li menm li te abò yon veyikil Chevrolet Tahoe koulè nwa. Lè yo rive nan 30 mèt pòs polis ki nan antre Pèleren 5 lan, antre domisil, rezidans si w vle, ansyen chèf leta Jovenel Moïse, yo te remake anpil nèg ame jouk nan dan. Mesye yo abiye an nwa. Yo pase yo lòd pou yo fè bak pandan yo fè yo konnen se yon operasyon DEA k ap mennen. Dimitri Herard di ke devan yon kafou konsa, yo pa gen lòt chwa ke repliye. Rezon k fè yo repliye anplis, Dimitri Herard k ap pale, yo panse ke nan pil machin sa yo, nèg ak zam sa yo, san nul dout, si se yon operasyon DEA, yo gentan pran prezidan lakay li. Prezidan nan youn nan machin yo. Nan sans sa, yo pa ka al mande batay. Epi tou, yo pa t gen fòs pwopòsyonèl ase, paske nèg yo gen gwo zam, nèg yo anpil, e li pa konnen nan ki machin prezidan an ye nan men nèg yo, yo pa vle al aji, al reyaji pou pa t met apse sou klou. Se sa li afime nan rapò l la. Sur les lieux, Dimitri Herard fè konnen ke apèl, li pa kanpe apèl yo. Li jwe avèk estrateji Guerrier PRR. Paske pandan ke y ap rekile an, men l toujou sou telefòn nan, kisa l ap fè? L ap rele prezidan an, ki se Jovenel Moïse, pou l kapab konnen èske prezidan an ansanm ak nèg yo oubyen èske prezidan an lakay li. Donk pou l ka konnen ki jan pou l jwe, ou konprann? Si l jwenn prezidan pou l konn ki jwèt, ki estrateji. Bon, se sa l aprann, mwen menm mikwo m aprann, e m pa aprann bay lapolis, m pa konnen ki estrateji l ta pral mete sou pye. Men l pa ka jwenn prezidan an. Telefòn nan sone, li pa ka jwenn prezidan an. Lè l wè l pa ka jwenn prezidan an, li tcheke premyè lan. E konsa yo rele li, madanm prezidan an, yo rele l premyè, sa vle di premyè dam. Li telefone premyè lan, ki se Martine Moïse. Malerezman, la menm chanson, le menm refren, san siksè. Martine pa reponn. Enben, pi wo grade USGPN ki baze, ki gen responsablite lakou anviwònman kay prezidan, mouche Bastien Conrad, ki li menm jou swa sa, se li ki te lakay prezidan, enben, li rele msye. Paske si li rele prezidan, li pa jwenn prezidan, a maintes reprises. Li rele madan prezidan, li pa jwenn madan prezidan. Li pa gen lòt chwa kounye a ke rele misye ki responsab e twoup ki nan ozalantou kay prezidan, ki se Bastien Conrad. Rele Bastien Conrad, nad marinad, apèl san siksè. Bastien Conrad pa reponn. Donk, se sa Dimitri ekri. Li di, ce n'est que par la suite, Dimitri Herard k ap pale, li pral aprann ke Bastien Conrad, PRR Guerrier, asayan yo te metrize misye. Mare misye, misye pa t gen mwayen pou te reponn telefòn, selon esplikasyon Dimitri Herard bay. Kòdonatè sekirite prezidansyèl lan te rele Dimitri Herard pou l te mande l yon rapò nan blòk 2 zè di maten. Direktè jeneral lapolis nasyonal Dayiti a, Léon Charles, vin rive sur les lieux pandan ke Dimitri Herard, li menm, vin aprann ke prezidan an gentan asasinen. Donk, nan sans sa, pou evite ke yo pa sèvi antrav avèk sèn krim nan, li esplike ke yo pa rantre sou sèn krim nan. Se lè sa a l ap vin konnen ke tout bon vre, ke prezidan an mouri. E se lè sa l ap rann li kont, kalkil li te fè l panse ke prezidan an te nan men nèg sa yo ki te fè tèt yo pase pou DEA an, se te yon fo kalkil. Donk, Se lè sa a, aprè, yo pral mennen operasyon, taktik, etsetera, pou te kapab rive mete lapat sou ravisè yo, kolonbyen yo. Operasyon an te dewoule sou wout Pèleren, yo t al bloke otèl Kinam nan Petyonvil, etsetera, era. Donk, rapò sa a nan men FBI, li nan men Depatman Deta ameriken, li nan men dcpj, li nan men pwobableman lòt otorite ki anba oubyen ki sou tèt Dimitri Herard yo. Men, Guerrier, nan rapò Dimitri Herard drese a, gen yon bagay ki atire atansyon m pwofondeman. Paske nou konnen l deja nan peyi Dayiti, radyo kominikasyon jwe yon wòl primòdyal nan zafè sekirite nan peyi a e ankò plis sekirite prezidan de la repiblik. E sa k fè ke ou konn wè ke nèg la prezidan, li sou biwo l, yon prezidan ki sansib pou sekirite l, byen antandi, li konn sou biwo l, yo pa ba li gwo gwo wòkitòki a, yon ti wòkitòki espesyal, pa vre Mak Joel? DG, pa DG a pa t janm konn menm jan a pa nou, e pa konsa, e pa pou di w DG s on nèg, li konn pran gwo a tou. Kote radyo sa yo disparèt nèt? Ou konprann? E se chèlbè nèg fè radyo sa, mete kou m prete youn. Monchè, pa m nan, pa m nan tèt la kase. Wi, pa m nan, wi. Ou konnen m lontan. Depi ou gen dwa di sa, ou konnen m lontan. Sa vle di ke, monchè, radyo kominikasyon la, ou byen abiye, chemiz ou antre anndan kanson w, byen bagay. Li dòmi avè l tou. Mèt la, ti radyo kominikasyon, brèd pa t lage pa l atè tou. Brèd pa janm lage pa l atè. Monchè, radyo kominikasyon an te gou. Mèt la Guerrier, depi ou te gen radyo, kote ou te ye peryòd sa a? Ann pa fè istwa, ou potko debake. Tande, radyo kominikasyon nan peryòd sa a, lè kòl ou, bon gon nèg yo rele Ronald Vaval. Vaval p ap sòti sot la rive la. Kòl li prèske rive sou talon soulye l, fò radyo kominikasyon l bò sèt. Bon, e MJ, Monbwen Junior. E pou radyo kominikasyon m nan kontak Monbwen. Monbwen, nou vin fè yon jounal ansanm, m pa wè vye radyo pa m nan. Vye pa m nan te toujou ap te gen yon ti pwoblèm antèn kase, m pran pa Monbwen an. Mezanmi, yo fè tout lari Pòtoprens ap chèche m. Y ap chèche m pandan tout lari Pòtoprens. Met lapolis dèyè m non. Mèt la, pou w te konprann enpòtans radyo kominikasyon, se te wè yon Mario Andresol ki abiye avèk inifòm lapolis li, epi lè sa w ap konprann enpòtans radyo kominikasyon. Pou w te konprann enpòtans radyo kominikasyon, se wè yon majò Dany Toussaint k ap rantre nan Palè Nasyonal ki fin abiye, epi radyo kominikasyon l bò. Mèt la pa t gen yon nèg ki pa t genyen sa yo rele yon foli pou te gen yon radyo kominikasyon bò kote w. Titid toujou radyo, ti radyo pa l la, yo ba li pa l la, ti piti sou biwo l la, l met ti pa l la. Sa vle di ke, se m fè rapèl sa yo zanmi oditè, pou m di si n ap kraze peyi a pou n kraze l nèt, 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 nou swa nou kraze l nou di n ap refè li, oubyen nou deklare la fin du monde sou Ayiti, sa k rele Ayiti a pa egziste ankò, oubyen nou kontinye n ap pyese l. Paske radyo kominikasyon an Guerrier, ki wòl li jwe? Li mete w okouran de tout sa k ap pase Petyonvil. Li mete w okouran de tout sa k ap pase Dèlma. Li mete w, sa vle di ke li fè yon anviwònman. E sa fè ke lè w ale nan depatman yo, gen radyo kominikasyon depatmantal ki konekte avèk depatman, gen kèk kote li pa kouvri, nan komin yo, etsetera. Men donk, radyo kominikasyon an, nan rapò Dimitri Herard bay la, nan pèsistans l ap fè pou l jwenn prezidan an, nan pèsistans l ap fè pou l jwenn premyè dam nan, nan pèsistans Dimitri Herard ap fè pou l jwenn mesye Cordon, ki te responsab sekirite nwit lan, li pa t bezwen fè tout simagri sa yo. Se annik peze bouton radyo kominikasyon an, tout nèg yo gen radyo kominikasyon nan anviwònman an. Pandan l ap fè sa, Petyonvil ap okouran. Èske w konnen krim nan fin fèt? Sa aprè y ap aprann Petyonvil sa. Epi gad pwoksimite Petyonvil avèk rezidans prive prezidan an. Non, men si te gen tout tire sa yo, Ne serait-ce que te gen yon radyo kominikasyon, Petyonvil te tou enfòme. Sa vle di ke gen de demann w ap fè kounye a, se si w vle wi pou ta fè l. Ou pa menm bezwen fè demann sa yo, otomatikman radyo kominikasyon ouvè, kay prezidan an gen pwoblèm, kay prezidan an gen tire. Tout polisye mobilize Guerrier kèlkeswa kote yo ye a, paske se vi yon prezidan ki an danje. Èske w konprann sa m di w lan? M pa tande, li pa, paske li pa jwenn moun sa yo, apèl yo san siksè, mesay pa pase, li pa konn sa k ap pase. Ki kot radyo kominikasyon yo? Se kesyonman sa m kesyone tèt mwen. E poutan radyo kominikasyon.